Gad dèyè do m nan men m ap gad la yo. Ah, m santi m nève monchè, m chèche twòp men. Granm nan rele moun granm maten sa vin chèche atis pou li men. Poze w pa ben dekouraje depi m jwenn atis lan nou pase men. M konnen m t al fè ekstra ou la monchè. Atis lan depi sa e pa youn. Ah, ou kounye a w pase m nan tenten. Dat la w ap chèche atis la. Ah. Ah chache atis la, Loubès la menm raz avèk chache atis la. Gade w fredi menm, m pa menm met djakèt sou mwen menm. Enben li pi bon pou nou depi n jwenn atis la n pap travay ankò. Ah monchè, enben ki jiskilè n pral jwenn atis sa la? Ah. Wè sa, sa pa fouti pou yon atis. Kote l? Men l ap vini. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa pa fouti pou yon atis. Atis wi. Ah, bon m di w nou bon monchè. Li pa fouti pa atis. Oh, atis nèg a ye. Atis la! Atis! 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 Ah, monchè. Atis. Atis ou ye? Atis ou ye? Ou konn rap? Ou konn fè mizik deja? Mèt pwodui w? Nou bon papa Loubès bezwen yon atis Alo production. Ou ka konnen l wi. Ou bezwen, w ap fè mizik lan, w ap fè hit. Ebyen n ap tou al nan Alo production avè w. Nou bon. Ou prale kounya kounya wi. Ann tou ale. M di w sa m te di w n ap bon. Nou bon, nou bon. Ou wè depi w wè l chante l fè hit, nou bon. Ou fè R&B tou wi. Sa va blan, n ap pran R&B anvan. Sa va blan, nou pa gen bagay sa ankò. Ou fè dembow. Nou bout pa nou. Li fè dembow. Ou pa bezwen pè non. Ou konn freestyle? Rasta yo pa bezwen mande l se chante l ye. M ta pral mande. Ou fè konpa? Nou prèske rive. Kè w pa bezwen sote. Tout bagay ap fèt. Depi w jwenn beat la w ap dechire l. Yon grenn sèl. Moutre Alou sa kou menm. E depi w ka byen rap, tout bagay ou nòmal, Aloubès ap pwodui w, w ap fè hit Chili tou sou do. Manje w pa sou kont ou ankò. Y ap tou ba w kay. W ap gen machin. Ou wè sa? Ou. N ap ba w manje, w ap manje. Pa fè m wont non. Antre, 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 antre. Ou mèt alèz kou atis la. E fò m jwenn pwojè sa yo. Ou pa byen timid non atis la. Aloubès! Aloubès nou bon! Men atis la. Nou pa fouti travay nan Chili ankò. Men atis la. Oh, misye ka kore nèg li menm. Men atis la sa. Wi. So. Kite Aloubès pale avèk atis la. E, so atis la men sa m bezwen. So, m te bezwen nèg pou m pwodui atè a la. Ou konprann? So, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. La ou nan studio ye la. M kwè ou konn al nan studio deja. Ok. So, ou pa bezwen pè, so, nou te bezwen nèg pou m pwodui, ou konprann? Pou m fè video pou li. Pou n afiche l nan pwogram tout bagay sa yo. Men fò nèg la gen talan lakay li. Ou gen talan. E nou pral ba w beat R&B la paske m kwè nèg sa yo rakonte w deja. Yon beat R&B. Ou ka fè tout bagay. Tout. Serye? Pase dèyè. Pase dèyè, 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 dèyè. Atis la, ou pa byen timid. Apre nou atis la. Mete, mete, mete. Ou fè rap. E pa premye fwa w nan studio. Ou bon? Avanse la. Ou bon la. Aloubès. Ba misye beat. Ba misye beat. Ou prè? Ale. Bon, misye bon, papa. Oh, m di w, nou bon. Nou bon. Nou bon. Lage, lage, lage. Oh, misye nèg a fò. Hey! Nan kisa nou pran la mesye? Nan kisa n pran wi, ou pa wè nan kisa n pran zonbi. Tonnè boule m espre n fèt mesye. Espre n fè, ou menm ki lage nou nan al chache atis wi. Sou plas la jwenn li. Sou plas la jwenn zonbi sa n pot banm mesye. Wi atis li ye monchè. Nèg a di l fè tout bagay. Li chante tout stil mizik nèt. Tout stil ou reggae. Kisa? Ou di l ou fè reggae, ou fè konpa. Bon mwen menm m ale, m ka al nan yon sa m toujou frè m. M ka travay. M ka travay. Ann ale kouzin. Ale, ale, ale. Tonnè boule m, n ap tounen vin dèyè l, mesye. M pa pran l nan men nou non, n ap vin dèyè l.